Lè entèl grandi, l ap fè yon bèl ti fanm wi. Sa k ap fèt mes amours, sa k ap fèt? Mwen se Ketika Ketika Emma, pou moun ki pa konnen m, jodi a m tounen pou nou avèk yon lòt videyo. Videyo jodi a m pote pou nou, se pou nou pale kòmsi girl talk, sa vle di fi k ap pale oubyen gason tou ka pale. M mande nou si w poko abòne ak chanèl la, m ap mande w pou fè sa kounya, abòne kounya, kite comment anba a, paske m gen anpil dyalòg ke m pral di jodi an. Pa bliye pou eme li, ok? Bon, fè videyo a rive a 200 like, m pa mande anpil. So, wi, ann kòmanse avèk videyo jodi an. Sijè m vini avè l pou nou jodi an, se yon sijè ki vrèman enpòtan pou mwen, paske sè dènye tan m wè anpil bagay sa ap rive m e m panse ke li enpòtan pou kòmsi moun kòmanse ap pale de sa. Paske li pa dwat, li pa dwat, li pa dwat. Se youn nan rezon ki fè kòmsi mwen menm pèsonèlman mwen pa itilize Facebook ankò. Depi m poste bagay m pa menm gad lè moun kòmante ankò paske bagay sa k ap pede rive m sou Facebook lan, li pa dwat. Nan kominote ayisyèn nan mwen twouve ke li vrèman, vrèman pa bon pou jan gason ap pale avèk fi. Premyèman, gason ki marye. Dezyèmman, gason ki te konn ou lè w te timoun, ou grandi nan men yo. Paske m pran, m twouve bagay sa vrèman, vrèman, kòmsi vrèman, padon pou franse m ap di an, vrèman salòp pou kòmsi ou te konn yon timoun lè timoun nan te gen 10, 11, 12 an, kounya timoun nan grandi pou wè ou menm kounya k ap vin koze avèk timoun nan. Pandansetan timoun nan grandi nan men w, ou wè moun nan, tout bagay sa, timoun nan konnen fwaye w, tout bagay sa, epi pou wè sa avèk moun sa pou ap vin koze, mwen twouve sa vrèman degolas, vrèman, vrèman kòmsi li kite yon vye gou amè nan bouch mwen e mwen deside vin fè videyo de sela. Ou menm ki se yon jèn fi, ou santi w konnen yon pwoblèm sa, ke moun sa ap pale kòmsi moun nan se fanmi zanmi, e fanmi, e zanmi fanmi w li ye, epi l ap fè w bagay sa, li vrèman enpòtan pou di moun lakay ou sa. Vrèman, vrèman enpòtan pou pale, pou di moun lakay ou sa, pou moun sa pa kontinye ap fè bagay sa, paske li vrèman, moun nan fè w santi w enkonfòtab. Sa pa nòmal. Epi dezyèmman tou, ou se yon mesye marye, ki dwa w pou w ap derespekte madanm ou, pandansetan ke w konnen moun nan konn wè madanm ou, ou panse ke moun nan pral di, oh, kòman bagay, ban m nonm avèk entèl. Sa pa make sense, sa pa make sense ditou, ditou, ditou. Gason ayisyen gen yon vye defo nan sans sa, respekte madanm nou. Si nou pa ka marye, poukisa nou marye? Si w pa ka respekte maryaj ou, pou sa w al marye? Sispann marye, sispann, sispann, paske gen anpil moun k ap marye pou tit y ap marye. E bagay sa pa bon. M pa ka wè bagay sa ankò, mwen bouke avèk bagay. Epi, sa vin montre ke moun, fòk nou veye timoun k avèk pitit nou, veye moun avèk pitit nou. Paske, dèfwa ou ka panse moun nan e zanmi w li ye, l ap veye w veye timoun nan, pandan moun nan gen yon vye mantalite, moun nan kòmsi ap prey sou timoun nan. A vle di lespri l sou, l di, lè entèl grandi, l ap fè yon bèl ti fanm wi. A vle di, li gentan gen l nan tèt li. Evidaman, lè timoun nan kòmanse ap grandi, yo wè timoun nan ap fè tenten, timoun nan ap fè dèyè, yo vin sou timoun nan. Sa pa bon, ou se yon granmoun. M fèk ap vini, m fèk se yon flè, ou konprann? Nou fèk ap vini, nou se flè nou ye. Si nou pa kòmsi gen pwoblèm sa a, pa al met tèt ou nan sa. E menm lè w ta gen pwoblèm sa a, fòk ou fè atansyon avèk ki moun k ap ba ou sa a, paske sa sèlman, ou ka fè de seri de bagay aprè 2 ou 3, 4 an, 5 an, 10 an, ou wè sa w t ap fè pou li an, jan w ap fè kòb lan, kòmsi ou vin kòmsi santi w sal, ou pa santi w pwòp ankò. Paske w vin di, oh Bondye, gad sa m t ap fè pou sa, gade kounya. Ou konprann? So, paske li vrèman enpòtan pou nou pa kòmsi, e flè nou ye, jèn tifi k ap vini, ou nan ventèn ou, ou nan, ou gen 15, 16, 17 an, 18 an, pa kite vye moun al fane w nan lari an, se flè w ye. E wouze pou w ap wouze tèt ou, paske bagay sa li vrèman, vrèman deguelas, li vrèman pa bon, paske sa kite yon gou anmè nan bouch mwen, paske m pa twouve sa nòmal, m pa twouve ke sa kòmsi bon pou ap kòmsi pou yon timoun ki te leve nan men w, pou kounye a ou wè l ap grandi, l ap fè ti demwazèl li, pou gen je sou li. Epi w pa wont tout foto moun nan ap mete pwòp kòmantè anba l, pwòp chache atansyon moun nan, pandan ou te wè moun nan kòmsi moun nan wè w, moun nan just pa reponn ou paske moun nan gon respè pou ou, moun nan gon respè pou fwa w, moun nan just pa reponn ou, moun nan pa okipe w, ou chita la w ap fè sa, sa pa bèl. Sa pa bèl. S on pwoblèm, s on pwoblèm, s on pwoblèm. E pa sèl mwen menm sa rive, sa rive plizyè moun. Jodi a m twouve ke sa Sètase, epi tou mwen gon platfòm kote m ka pale avèk plizyè moun pou nou pale de sa, paske li vrèman, vrèman enpòtan pou nou pwoteje jèn fi nou yo. Twòp, twòp fwaye kraze, twòp kòmsi jèn fi kite kòmsi granmoun gaspiye yo, twòp bagay sa yo rive, twòp vi moun gache nan sans sa. Fòk nou kòmanse pale de seri de maling sa yo ki nan sosyete nou an. Yo pa bèl ni joli pou n ap pale, but yo, nou definitivman bezwen pou nou pale de sijè sa yo, paske sijè sa yo pa bèl. Li enpòtan pou kòmanse ap ekspoze bagay sa yo. Li enpòtan pou nou kòmanse ap pale de bagay sa yo, paske nou gen, kòmsi nou menm jèn fi, nou pran twòp, nou pran twòp, nou pran twòp. Espesyalman sa, si nou pa gen moun bò kote nou, si nou pa gen kòmsi gon moun k ap veye je sou nou, pou nou wè vye moun sa yo k ap gade nou an. Lè m di vye moun sa yo, nan ki sans? Paske moun sa yo pa bon moun, paske ou pa ka kòmsi yon timoun ki leve nan men w, pou kòmsi gen je sou li. It make sense. Li pa bèl, li pa bon. Ok. Sa pi mal nan men, gason ayisyen gon bagay lakay yo. Dèfwa yo vle pran moun ki nan sen yo, moun ki nan sen yo, moun ki konn fanmi yo, moun ki konn bagay sa yo. Kot respè a ye la? Ou pa respekte tèt ou, ou pa respekte fanmi moun nan, ou pa respekte fwaye w. E sa pa bèl. E sa pa nòmal tou. So sa vle di la kounye a, madanm ou sipoze met nan tèt li, lè l gon ti fanmi l ki vin la, ki demwazèl, ki jèn. Ou pral kòmanse met je w sou li pou di, bon m pran ti fi sa. Ooh, w ap pran l. A vle di la madanm ou, a vle di madanm ou pa ka anpè, a vle di jèn timoun ki vin lakay ou tou, paran timoun sa yo pa ka anpè paske ou pa yon bon moun. Ou pa yon bon moun paske ou gentan met lespri w sou moun nan, ou gentan wè kòmsi moun sa fòk ou kraze l. Pandansetan ou gentan fè vi w. Ou panse moun nan sòt? E pa tout, m konnen e pa tout moun ki gen tèt bagay sa yo, but li enpòtan pou nou menm, kòmsi nenpòt moun kòmanse fè tèt timoun yo, li enpòtan pou fè tèt jèn fi yo kòmsi dwat, pou yo fòt. Paske m dakò yon moun, ou ka renmen avèk yon mesye marye san w pa konnen, paske ou pa konnen, ou pa nan sen l. But de fat ke ou vin nan sen moun nan, kòmsi ou konn fanmi moun nan, li pa nòmal, li pa dwat pou kòmsi antre nan fwaye. Moun nan tou k ap vin nan relasyon avè w, ap vin pran w pou pa anyen, paske li gentan konnen, di, ah, entèl konnen m marye deja, so m pa ka kite madanm mwen, but m ap ede l. But lè w pa konnen sa rive w, m respekte sa. Ou pa t konnen sa rive w, ou vin renmen moun nan, ok. But si w te konnen ou vin antre ladan l, ou pa gen respè la. E nenpòt sa k rive w, si fi a manje w nan dyab, si fi an fè w fou, nenpòt sa k rive w, sa rive w paske w pa inosan, paske w te konnen. But e pa, m p ap met blame nan sou fi an jodi an, koz m p ap fè sa. Blame nan e sou gason an li ye. Paske gason sa yo, nou fini. Nou kòmsi, nou bezwen evalye tèt nou. Si peyi Ayiti, kòm se desandan afriken nou ye, si nou vle fè menm jan avèk afriken an, kote w vle kòmsi gen 5 madanm depi lè timoun nan gen 15 an, bagay ou te bezwen kòmsi ou te bezwen marye avè l, w al pale a fanmi l, ou pale avè l, ok, but ou pa, peyi nou an pa yon poligami e peyi li ye, se kontrè a sa, yon sèl madanm ou gen, amwen ke w ap divòse madanm ou, e menm si w ap divòse madanm ou, m pa twouve ke li nòmal pou pran timoun ki te leve nan men w, menm lè kòmsi timoun nan te gen 10 an, ou te gen 26 an, timoun nan te leve nan men w, te leve nan men w, ou konn fanmi moun nan, ou konn ap pale ak fanmi moun nan, ou te gen 26 an, ou t ap pran fi, moun nan konn mennaj ou, moun nan konn tout pase w, pou wè se moun sa pou w renmen, pou w ap koze avè l. Hein? Pou mwen sa pa bon, ok? So, videyo a m p ap fè l twò long. Okontrè, anvan m fini, m ta renmen pou si nou gen kòmant sa yo, si sa te rive nou, ekri l nan kòmant lan, nou fè yon bèl dyalòg. Nou konnen m renmen lè dyalòg paske m toujou reponn anba, li vrèman enpòtan. Ok, je vous aime, bye. Merci beaucoup paske w te gade l e je vous aime, n ap tounen back ankò. Girl talk!